Salut! Bonsoir, bonjour à tous. Nou konnen deja se Johnson DJ ki nan kay la e k ap travay pou pote de satisfaksyon pou enpe moun. E jodi a nou vin avèk yon ti bagay pou moun ki pa gen aksè ansanm avèk entènèt sou telefòn yo, ki pa gen aksè ansanm avèk wifi. E nou vini avèk yon ti aplikasyon pou nou di w kòman ou ka gen aksè ansanm avèk yon wifi san ke ou pa bezwen konn kòd wifi a. E n ap kòmanse san pli tade. N ap prale sou Play Store. E wè la n ap gade se done entènèt mwen ki ouvri paske m gen entènèt nòmal, men m pral montre nou kòman, ki aplikasyon w ap bezwen jis pou gen aksè ansanm avèk yon wifi ki tou pre w. La Play Store fin ouvri, w ap ekri Wifi Maps kòm nou deja wè l la, bon, klike sou li. Ok, la Wifi Maps. Klike sou Wifi Maps. M ap fè enstalasyon an. La l ap telechaje. Ok zanmi m yo, pandan l ap telechaje a, m ap pwofite di nou, pa neglije subscribe ansanm avèk chanèl la. Pa neglije fè sa. E pataje ti videyo ansanm avèk zanmi w jis pou n ede m grandi chanèl la. E konsa tou, mwen menm osi, m p ap neglije abòne ansanm avèk zanmi ke m, nouvo zanmi ke m gen yo. Depi w abòne, jis kite yon ti kòmantè pou mwen. Kite yon ti kòmantè epi alèd de kòmantè ke ou kite pou mwen an, dja, m ap rive lakay ou. Ede a se ke m ap chèche enfo jis pou m wè kòman m ka mete yo sou chanèl mwen jis pou ede nou avèk enpe ti bagay. La l ap telechaje. M ap tann li fin telechaje. Waw, entènèt mwen enpe lan. Wè, la, li enpe rapid. Abòne, abòne, pa neglije abòne. Pa neglije abòne paske m ap vin ansanm avèk bagay pou nou. Sitou ansanm avèk Android nou genyen nan men yo, ti telefòn Android nou genyen nan men nou yo. M ap vini avèk anpil bagay ke nou pa t konnen. E m konnen gen moun k ap di la, sa se yon siy de vòlè, paske, bueno, ou ka entèprete l jan ke ou vle, men si m pa gen aksè ansanm avèk entènèt, m konn ki fason m ka fè pou m gen yon kòd Wi-Fi pou m konekte ansanm avèk Wi-Fi, bon, m oblije fè l. Ok, la, li enpe rapid. Ok. Bon, nou ka konstate ke videyo a pran tan, men kanmenm se pa fòt pa m, paske fòk aplikasyon li telechaje pou m montre nou sa ke m vle fè a. Jis pasyante, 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 paske n ap jwenn solisyon ansanm avèk sa ke m pral montre nou an. Johnson DJ. Abòne, pataje chanèl la, pataje chanèl la. Pataje videyo an. Ok. La n ap pati pou 80%. Nou ka remake te entènèt mwen yon ti jan lan, bon, sa depan de zòn ke ou ye a, se paske kote m ye a, sinyal la yon ti jan lan anpil, se sa k koz. Ok! La li fin telechaje. M ap tann pou m ouvri aplikasyon an. Ok, la l fini. M ap ouvri aplikasyon an. Men solisyon pou moun ki pa gen aksè ansanm avèk entènèt yo. La m ap aksepte l. M ap kontinye. M ap kontinye. La yo mande m habilitar ubicación. M ap kontinye. La m ap rechaza l paske yo pral mande m fòk mwen gen bay viza la pou m gen aksè ansanm avèk entènèt la. M p ap aksepte l. La, ok. M rechaza sa yo te mande m fè a. M just rechaza l. Kounye a m pral kòmanse ansanm avèk aksè entènèt la. Wè kote ti kwa sa ye a la, w ap klike sou li. Kidonk, ou refize pati yo te voye ba w la. Wè la kote yo di habilitar wifi, epi ou klike sou li. Gade byen wi, n ap gade, gade byen nan ekran telefòn nan, n ap wè kote wifi m pa t ouvri, m pa t gen anyen ouvri, sèlman done entènèt mwen te ouvri. Ok, la m fin klike sou li, m ap tann li mache. Ya, mira. Aquí apareció internet. Mira, zanmi m yo, zanmi m yo. Ti aplikasyon sa, li trè fasil. W ap ekri Wifi Maps. Epi w ap just klike sou Wifi Maps. Epi men entènèt ou nòmal. Ok, m panse ti videyo sa ap ede anpil moun ki pa gen aksè ansanm avèk entènèt, k ap fè plan. Sa pral depann de zòn ou ye a, k ap fè plan mete sou telefòn nan, epi apre kèlke minit ti plan fini, nou konnen kòman YouTube itilize, kòman entènèt la li brile sou YouTube. Ou menm ki pa gen aksè avèk Wifi, m panse ke sa ap ede w anpil. E ou menm ki renmen ti videyo sa, jis ou pa gen lòt bagay, w ap ede m pataje l ansanm avèk zanmi yo, epi kite yon ti kòmantè pou di kòman ou resevwa ti videyo sa, e pou m ka kontinye travay lan plis, pou m ka kontinye fè plis rechèch pou m mete pou nou. Pataje l, pa neglije pataje l. Johnson DG, ok. Bra! La, m fin gen wifi, wè, kounye a la m ap retounen. M ka fè tout sa ke m vle kounye a la. Si m vle, m pral sou YouTube, kèlkeswa rezo sosyo ke m vle ale sou li a, m kapab. Ok, zanmi m yo, pa neglije pataje l, paske lòt jou m te fè yon ti videyo, m di m pral montre nou kòman pou nou kenbe anpil mal sanfwa k ap di ke yo abòne ansanm avèk chanèl nou. Pandansetan, kan ou fin abòne, yo retire pa yo a. E m ap vin ansanm avè l, se paske m pa gen tan. Pandan m ap fè sa la, men pa paske m gen tan non, men m jis ap vòlè ti tan an pou m fè ti videyo a pou nou. Ok, pataje videyo a.